Hello mes amis, sa kap fèt, sa kap fèt nan fòm bòn nouvèl, bòn nouvèl pou tout moun ki nan Chili. Stanley a osinon Sèvis Nasyonal de Imigrasyon vini avèk yon bòn nouvèl, Nuevo Trámite Digital, Ratificación de la Residencia Temporal Otorgada. Tramite sa, tout moun ki te gen tramite an liy nan, tout moun ki te gentan gon viza, yo pat janm te itilize l, viza te sòti, yo pat ka janm te itilize, yo pat janm te jwenn, yo pat ka al peye l, oubyen moun nan te poste l, pat ka jwenn li, oubyen moun nan te poste pou yon viza, yo ba l yon viza 2 jou, 3 jou, 4 jou, 5 jou, sa yo pa egziste ankò. Sa yo pa egziste ankò. Kounye a, Stanley a mete yon lòt nivo, kounye a moun nan ka fè, ka refè viza l ankò, l ka refè tramite l ankò pou l reponn li ankò. Li ka yon viza 1 an, li ka yon viza 2 an, jan ke li te ye pa avan, pa gen bagay 2 jou, 3 jou ankò. Ou kapab refè tramite w, jan ke mwen di w la, kòrèkteman. Se gwo bòn nouvèl pou tout moun sa yo mete platfòm nan konsa, pou tout moun yo kòrèkteman, jan ke mwen di w la, san pwoblèm, san pwoblèm. Ou pral kapab fè tout bagay an liy, an liy, an liy, an liy, nòmal. Si w ap gade nan tablo sa la, yo di w konsa w kapab reyaktive l ankò, reyaktive Permiso Residencial Temporal Centro de Chile en no han utilizado este permiso, pero derean reactivar el proceso. Ou ka reyaktive viza w la ankò si w pa t janm itilize l. Men si w te gentan gen yon viza deja ou te itilize l, ou pa ladan ankò. Ou ka reyaktive yon viza ki potko itilize, sa vle di ou potko janm sèvi avè l deja, li te sòti, ou potko pran l, ou potko peye l, kèlkonsa, sa pral depann de ou menm. Nan tablo sa la yo di w konsa, si w te gentan genyen l deja ou patko itilize l, oubyen li te soti ou pat gen chans pou l te peye l, yo te vin rantre li, la yo ba w posiblite la ou kapab tounen deskarga l ankò, ou kapab tounen retelechaje l ankò, yo ba w posiblite, ou kapab moute sou sistèm nan, retelechaje afè w ankò, kòm temporaria pou gen kanè nan men w kòrèkteman. Se sa nan platfòm sa la yo di w la kòrèkteman. La menm si w ap gade sou tablo a la, yo di w konsa w ka ingresar el trámite Servicio Nacional de Migraciones. Yo di w ka tounen sou sistèm nan la ankò ak clave única w sou kont ou ankò pou w kapab wè l, yo di w ratificación de residencial temporal otorgada. Ou ka retounen sou sistèm nan ankò pou w al rekonpoze ankò, w al refè l, pou w kapab jwenn li ofisyèlman rapidman. Se yon bòn nouvèl. M swete ke pwochèn fwa nou m ap vini avèk videyo sa, m montre nou kòman pou nou fè l kòrèkteman. Anben, se la nou mete fen nan videyo a. Tchaw, tchaw, n a wè nan lòt videyo.